Steph Kendy Family! Bonjour, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Se Steph Kendy Family ki vini avèk yon lòt videyo pou nou. E sou kalou. Kote ke nou prale prezante nou orijin Steph Kendy epi nou kapab reponn avèk kèk kesyon tou ke nou vle reponn pou ou jodi a. Dakò moun yo? E rete branche pou nou kapab jwenn bèl videyo a. Pou premye kesyon an, m sonje nou kwaze nan yon bis Croix des Missions, lè sa nou toulède t ap soti lekòl, dizon fakilte, e Abi nou se moun Kabarè, epi se la nou te rankontre. Lè sa nou potko zanmi, ok, nou te konn wè lekòl, dizon lekòl eskolè, nou te konn wè ap pran tan, epi lè nou rive nan prale lekòl Pòtoprens, ok, nou konn monte menm bis, e pou nou sòti Kwadèmisyon ale Kabarè, swa Kabarè pou Kwadèmisyon. Men se nan okazyon sa nou te rankontre. Ok. Dakò. Wi, jan mesye a di wi. E se te konsa nou ke nou te rankontre. E mwen t ap soti lekòl ansanm avèk li, nan lekòl enfimyè. Epi se la ke nou te rankontre nan bis. Pandan mwen pral lakay mwen epi li menm tou li ta pral lakay li epi nou te rankontre kote mwen te vin kote ke pou li te ka abòde m li te di mwen li gon moun bò lakay li ki bezwen yon flowers paske li bezwen ale nan lekòl sa pou l al aprann enfimyè tou èske m ka pran yon flowers pou li silvouplè mwen di pa gen pwoblèm. E m ap fè sa pou li, m ap pran flowers, m ap ba li pou l pote pou li. Apre sa li di m, bon, se vre w ap pran flowers la pou mwen, men kòman w ap fè pou mwen si m pa gen kontak ou, kòmsi pou w rele mwen, oubyen mwen menm pou m rele w, lè w gen flowers la nan men w pou m ka jwenn li. M di, an e pa manti vre non. Epi, vrèman, mwen ba l nimewo telefòn, non, mwen sonje se mwen ki te pran nimewo telefòn li. Mwen di, ok, depi m gen flowers la nan men m, M ap rele w, ou ka vin pran l. Epi, vrèman vre, nan landemen m al lekòl la epi m pran flowers la pou li vre epi mwen rele l mwen di l sa, vrèman vre, li lokalize mwen men kote mwen ye epi li vin lakay mwen li pran flowers la. Epi mesye a, se te nimewo m li te bezwen. Efektivman. Se. Li pase pa chimen sa, jis pou l te ka jwenn nimewo m. Epi, vrèman vre, se la ke nou te rankontre. Relasyon an pa kòmanse la non, men. E rankont nou te kòmanse la. Efektivman, jan madanm mwen di nou an, epi li pa yon moun ki te fasil, ok, li pa yon moun ki te fasil kòmsi pou kontak li, ou konprann, epi se yon moun lè l nan lari tou, li toujou, ok. Tèt dwat. Tèt dwat, se kote l prale a, l prale, ou konprann, tou byen sevè, kòmsi yon moun ki fache, ok, li pa t osi fasil, men m te toujou ap kontwole l epi. Vrèman vre jou m te kwaze avè l la epi m te gentan chita nan bis la m sonje epi li menm li pa t jwenn plas epi Se bò l la ki te gen plas. Erezman se bò m nan ki te gen plas ki te gen solèy kounye a epi pa gen plas. Pa t gen chwa epi se te inik plas e ki te bo m nan ki te rete epi tou li te vin chita. Kounye a mwen kote l chita a nan bò kousen l te chita a te gen yon ti solèy. Kounye a mwen m chanje plas avè l, m di l konsa, ou te mèt vin chita la pito wi. E m ap chanje plas avè w paske m wè ou nan solèy. Wè an vre li, nou, ya, ou konprann? Machwa kòmanse la epi nou chanje an bon djètlemenn. M pran yon sèvyèt. Epi m mete, epi tou sèvyèt, solèy ap boule m mwen menm. Ou konprann mwen, m pa kyè, ou konprann? M pran plas li a paske m konnen sa m t ap chèche, ou konprann? M konnen kote m te vle rive. Ou konprann? Jodi a la men nou la. Epi jan l di nou an, epi m di l konsa, e bon, e tèl lekòl ou ye, paske nou al fè reklam pou lekòl. E tèl lekòl ou lekòl? Epi li di wi, e se tèl lekòl m lekòl. Epi m di e vre? M di o, epi gen yon zanmi m ki ta renmen ale lekòl sa wi. Kòman ou ka ede m pou m ka jwenn kontak, fè enskripsyon lekòl la? Sa di m gentan nan mwen m gentan ap chache, ou konprann, yon pawòl pou m ba li, pou m pran telefòn li, yon fason k ap fasil, pi fasil. Kounye a li di e vre, li di o bon m pa konnen kilè k ap gen enskripsyon non. E m di men kòman ou ka ede m pou lè gen enskripsyon pou m konnen paske nou p ap kwaze fasil. Epi li di m konsa, men kòman m ka fè. Kounye a li di, m di bon, m di m ap ba w bon ide, m pa konn sa w ap pran. Jis w ap ban m nimewo telefòn ou, pran WhatsApp ou. Epi de la etan, lè gen enskripsyon an, w ap jis di m a gen enskripsyon, epi tou m ap voye moun nan paske moun nan bezwen ale lekòl sa paske se yon lekòl enfimyè ki trè renome. Vrèman vre li pa t fè rèd, li di a pa gen pwoblèm. M di si w jwenn yon flyers sou lekòl ou a, ou ka ekri m, ou di m vin pran flyers la. Li di men nenpòt lè gen flyers k ap sòti tou, epi tou m ap jis ekri w, w a vin pran flyers la nan men m. M di ok, mèsi bokou, epi l ban m WhatsApp la, li sone. Epi nou, m tou gen WhatsApp li, tou gen nimewo. Wi. Ou tou gen WhatsApp? Non. Leve. Ya, non, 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 ou potko gen WhatsApp. WhatsApp potko an vòg konsa. M pran nimewo mwen te ekri SMS. SMS, nan moman ki te alamòd. Ou konprann se SMS epi apèl dirèk. Se konsa premye rankont la te kòmanse. Se konsa tou echanj nimewo fèt, epi se konsa nou rive antre an kontak. Se mwen ki te deklare l anvan, paske se mwen ki alarechèch. Li t alarechèch. Li t alarechèch. Ok. E se nan ki okazyon, paske nou te konn chanje liv ansanm, ok. E nan kesyon bay fè devwa, diksyonè, paske nou te nan menm domèn. Epi nan pote yon liv tounen ba li. Epi m rive devan baryè lakay li, m frape, epi li vini li pran liv la. Men lè m t ap ba l liv la, m te yon ti jan kenbe liv la nan men l, kòmsi sa liv la, sa se liv la epi gon jan e m kenbe liv la, ou konprann? An bon jènjan, m pa konn si nouvo jènjan yo konprann bagay sa yo. M kenbe liv la, epi kòmsi m anvi di l yon bagay. Mwen m kenbe l, l ap rale l nan men m, mwen m ap lache liv la tou dousman. M pa jis annik ba l liv la epi tou konsa, non. M lonje l ba li pou m fon ti kenbe liv la, epi pou l rale l, liv la soti tou dousman nan men m. Sa se bagay jènjan, ou konprann? Epi se konsa, li di, ou fin fè tout sa w t ap fè a? M di wi, m fini. Men finalman, yon bagay m anvi di. Li di ok, kisa l ye la? M p ap di kisa m te di non nan moman. Si nou vle konnen, kite kòmantè oubyen e nou ka rive nou sou paj Steph Kendy a tou. M ka di nou kisa m te di. M p ap di nou sa. M pa t di l I love you, m pa t di l yo te quiero, m pa t di l yo te amo, m pa t di l mwen te renmen l, ou konprann? Men m te itilize yon lòt ekspresyon. Nou ta renmen konnen li? M p ap di l. Mwen fè filo, e apre mwen te tèmine etid klasik mwen epi mwen t al aprann laboratwa medikal Ayiti. Mwen menm tou, mwen tèmine. premye segonn mwen fè filo, epi apre sa, mwen te aprann syans enfimyè Ayiti. Ok. Nou te renmen e dat ofisyèl e relasyon an se te 12, se te premye janvye 2012. Premye janvye 2012, e nou te renmen, tout paran te reyini epi e relasyon te ofisyalize. Epi nou fè katran, m kapab di katran, katran 15 jou. Nou fè katran 15 jou renmen, apre sa nou te marye. Nou marye dat ki te 16 janvye 2016. M te vini jwenn viza apre nou fin fè apre 4 an renmen. Epi nan moman an, m te vle kite peyi a tou. M t ap travay sou domèn mwen, men m santi salè m t ap antre a pa t vrèman kòmsi ka reponn avèk bezwen m. Epi tou m vin fè pwosesis, m antre nan pwosesis viza Brezil, m vin jwenn viza, e m te jije l bon pou m te marye. Paske m pa ka yon bèl ti bebe konsa, li bèl. Li konnen l bèl tou. Ou konprann? Epi, m di a, m di m ap mare pye l. L ap mare pye l, wi. Epi m mande l maryaj. M mande l maryaj, m di cheri n ap marye. M konnen m prale Brezil, m pa konn konbyen tan m pral fè paske kite l la Ayiti, yon lòt nèg ka pase pran l. E sa fè ou te mare pye m de fwa. Bon, epi, e erezman tou, menm kote nou marye tou, epi Michael tou tonbe. Nan maryaj la, pi gason. Ou konprann? Fin marye epi tou, Michael tou tonbe anvan m kite Ayiti. Ok, sa vle di, non sèlman sa e pou nou rigole tou, malgre se yon verite, men m panse li gon plezantri ladan l tou. Men m te renmen demwazèl la anpil alepòk, ou konprann? Alepòk, a di kounye a ou pa renmen l anpil ankò. Non, lè m di, lè, non, m di alepòk. Ou konprann sa? Nan moman, m te renmen w anpil. Kounye a, m vin plis renmen w. Ok, m te renmen l, jis m pa t vle kite, ou konprann? E Ayiti, epi pou mwen kòmsi nou pral pale antanke kòmsi moun ki renmen, ou konprann? Dèfwa pasyans ka di moun, a m jwenn yon moun, ou konprann? Ki ka fè yon bagay pou mwen, moun nan jèn fi li ye. Men depi w gentan marye a moun nan, ou konprann? Lè sa gen yon ti krentif moun nan pral genyen, gen de bagay li pap ka fè, pasyans lan tou. E ok, moun nan pral gen plis pasyans tou. Men fò m di w tou, se yon madanm ki trè pasyan. Sa se kalite pa l. Mwen pou mwen, nan relasyon sa, li pran anpil pasyans pou mwen. Nou te antre legliz dat ki te, se te yon samdi, yon samdi ki te 16 janvye 2016. Epi, ane sa a, ki se 16 janvye 2021, nou genyen 5 an maryaj. M panse m t ap bliye. Fi pa konn bliye konsa. Non, ou bliye. Ou pi renmen bliye ke mwen. Ya, 5 an. Boul. 5 an maryaj. Bò kote paran pa m espesyalman, li pa twò fasil, konsa tou li pa twò difisil. Sa fè m di pa twò fasil paske paran mwen se yon paran ki trè strik, e pou moun ki konnen yo tou, yo se moun ki trè strik e sa fè m te di li pa t difisil paske mwen te vrèman etone jan ke m te wè paran m te reyaji e apwopo de mesye a, paske se manman mwen ki te rele m premyèman, ki te poze m kesyon, ki te mande m sa jenòm sa ye pou mwen, tousa, epi mwen te di li, an se yon zanmi, men lè sa pa t ko koutize m. M di an se yon zanmi, tousa, m te rankontre. Apre, lè l wè tanzantan, li wè Mackendy ap vin lakay la, pote liv, nou konn chita menm ap fè deba ansanm. Epi, manman m te vin poze m kesyon, tousa. Epi vrèman m te di l wi ke mwen renmen mesye a epi li di ebyen Si pou nou, li te rele, li rele Mackendy tou, li poze Mackendy kesyon, menm jan papa m tou te fè l, e ni manman m ni papa m yo rele Mackendy, yo poze l kesyon, epi yo di, ebyen, si nou toulède nou youn renmen lòt, e pou relasyon an kapab e klè, fò ke mesye a mennen paran pa l pou nou kapab fè relasyon an e kòmanse. Epi vrèman vre, e jou ki te premye janvye, mwen te di l deja, premye janvye 2012, epi paran e Mackendy vini lakay mwen vin fè lademann pou mwen. Pou m byen di nou, se te jou sa a tou ki te premye janvye 2012 la ke relasyon an te kòmanse efektivman. Menm si mesye a te la cho nan kò m, cho nan kò m, reponn mwen, reponn mwen, reponn mwen. M di non, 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 fò paran w vin anvan, fò paran w vin anvan. Ou konprann? M di fò paran w vin anvan, depi paran w pa vini, m poko ka reponn ou. Paske m te menm di l. M sonje paran w te ba w tan tou pou w te renmen, paran w te di fò w mennen yon moun la. Li te devan pòt yo tou, yon moun ki aksepte. Menm li te tande paran l tou, ok, li di konsa, m pap ka di w wi nou renmen san ke kòmsi paran m pa okouran, paske se sa paran m te di m, paske m se yon moun ki respekte paran l anpil, ok, de nos jours jèn fi sa yo, genyen yo wi men yo ra pou twouve, bay tout cho m te cho, ou konprann, m di non, reponn mwen, di wi nou renmen, se sa w ap chèche, ou konprann, m tou ba l yon boul mesye, oo. Ok, se pa t sa m te di vre. Epi vrèman vre, li di m non, e vrèman vre, mwen renmen w, ok? E mwen renmen w anpil, Mackendy, jis, e relasyon an poko, m poko ka di w wi nou renmen san ke paran nou pa okouran. Epi vrèman vre, lè paran l vin poze l kesyon, èske l renmen m, èske li wè Mackendy, ok, kòm yon moun li ka fè wout avè l? Li di paran l wi, e paran l di ebyen piske w di wi nou tonbe aksepte avè w tou, ebyen e di Mackendy pou l mennen paran pa l pou relasyon an ka ofisyèl. Ebyen se la tou, ebyen tout paran yo vin tout tonbe dakò, m mennen paran m epi relasyon an vin ofisyèl. Paran m dakò, yo wè m mennen yo ka yon bèl demwazèl epi mwen menm tou konprann. Nan moman an, m te byen kanpe, ou konprann, se pa kounye a non. Ok? Bon ti jènjan, ou konprann? Ya, ou konprann, bon ti jènjan, ou konprann, epi relasyon an te kòmanse apati de la. Bon, pou relasyon, m ka di mwen trè satisfè de relasyon e m pa t regrèt ke m te fè chwa de madanm mwen, de madanm mwen. Paske pou kote kòmsi mwen ye, mwen te ye, nou sòti ansanm, pou kote nou pase tout etap, paske nou pase anpil kalamite tou, ou konprann? E nou pase anpil moman difisil, e pou jounen jodi a pou kote nou ye, m ka di aprè 5 an maryaj, e nou se yon fwaye ki beni e ki reyisi tou. Paske gen nou relasyon, maryaj la te ka kraze, ok, te ka gen divizyon, te ka gen anpil pwoblèm, mezantant yo vini, kòman nou simonte yo, ok, sa vle di m trè satisfè. M satisfè de fwaye m, mwen satisfè de madanm mwen, m satisfè de pitit mwen, ok, e ke m pa regrèt. E jounen jodi, si w wè kòmsi nou la, ou konprann, gen anpil sakrifis ki fèt. De nos jours, jèn yo kòmsi ki ansanm pa vle fè sakrifis. M konnen gen anpil pwen, gen anpil divèjans, men gen anpil pwen kòmsi komen lakay mwen avèk madanm mwen. Ou wè gen pwen kòmsi nou genyen ki se menm. Pa egzanp, pou nou gen yon enèji kòmsi k ap degaje lakay nou pou fwaye nou avanse, pou n fè bèl bagay, pou n gen bèl kay, pou n gen bèl machin, pou n gen bagay, ou konprann? Menm li menm tou li genyen l. Petèt ou te ka nan yon relasyon a moun, moun nan pa pou fwaye avanse, moun nan se fè bèl sèlman men li pa preokipe l de fwaye a. Se vre, ou konprann, fò nou bèl, men objektif kòmsi pou fwaye a kòmsi pwogrese a li konte. Sa vle di sa se yon pwen komen. Nou gen divèjans nou tou. Konprann, men nou gen anpil pwen komen. Brèf, sa vle di mwen trè satisfè de relasyon sa ke m ap viv ak madanm mwen. Mwen p ap di twòp, mwen p ap di twòp, sèlman m ap di, wi, mwen menm tou, mwen satisfè de relasyon. Mwen satisfè, e m panse ke Bondye nou an, li vivan, li gran, li reyèl, paske se li menm ki te mete nou. jiskaske lanmò separe nou. Ok. M ap di nou mèsi moun yo paske nou te gade videyo a, sa vrèman ankouraje nou. Se sa fè m ap di nou, pa bliye pou nou abòne, pa bliye pou nou like, pa bliye pou nou kite yon kòmantè tou paske tout sa yo ap itil nou anpil. Se te Steph Kendy Family avèk nou. M ap di nou toujou rete la. Konekte avèk chanèl la. Pataje pou nou. Ok, n ap vin avèk de bagay nouvo. Ok. Menm jan dènye videyo nou sot la, gen anpil moun rele nou, yo satisfè, konprann. Ede nou a fè paj la mache. E yon lòt fwa ankò, m remèsye nou. Se te Steph Kendy. Family.